nou pa pral kouri bat bravo, ou monte epòl nou pou nou di, paske ou konnen jounen jodi a, yon bann inivèsite nan Pòtoprens ki pa fonksyone. Wi. Ke sa bagay ki fè nou mal. Paske nou menm, UNIF, nou pa ka fòme tout moun. Jèn k ap fè filozofi, k ap bezwen kote pou yo antre pou yo etidye, nou pa t ap kapab, nou pa kapab resevwa tout jèn sa yo. E si nou ta bat bravo pou jan sa ap ye nan Pòtoprens, nou ta di, bon, non. M panse sa fè nou mal antanke Ayisyen. Men, pa rapò avèk kote nou sitiye a, m panse jiska mentnan, nou fonksyone. Nou fonksyone malgre pa gen, nan moman, nan jan sitiyasyon an ye la an Ayiti, pa gen okenn kote ke ou kapab di ou an sekirite. Men nou devlope de estrateji ke m ap jis fè yon ti pase sou yo pou de rezon m pa konprann, m gen dwa pa mansyone estrateji yo, e jan ke, men nou fonksyone. Kòm etidyan nou yo prèske tout sou plas, nou toujou pale ansanm avèk yo yon fason kòman ke pou yo konpòte yo, kòman ke pou yo mache, e kòman pou yo, ann di, pwoteje. Pwoteje yo, pwoteje tèt yo. Paske pa gen kote nan zòn yo ou an sekirite vre. Paske, men, nou fè, bon, gen anpil jefò ki fèt, paske ane sa, se te yon ane ki te vrèman boulvèse nou, men kanmenm, nou ap avanse paske nou nan, m kwè nan fen dezyèm Dezyèm sesyon. Sesyon. Sa vle di, m panse ke nou prèske kanmenm n ap boukle ane. N ap boukle ane a. Men, pou m di w, se ke se yon sitiyasyon ki tris, men kanmenm, UNIF nou avanse. Paske nou ta renmen, e sa tou, li vin ban nou pwoblèm. Gen de jèn ki ta renmen vini nan inivèsite a, yo pa kapab. Li difisil pou yo travèse, paske m di w nou gen jèn ki soti Pòdepè, nou gen jèn ki soti Piyon, Ench, tout kote. Men yo pa ka vini. E jèn ki deja la yo tou, anpil fwa yo gen difikilte pou yo ale wè fanmi yo. Ou kapab konprann lè yon jèn ap etidye. Fè 9 mwa, 6 mwa. San fanmi li. Li di, li di. Li di, sa kapab menm afekte, ann di, etid la. Sa vle di gen anpil bagay ki, malgre nou fonksyone, malgre yo konsantre yo, yo etidye pou nou fè ane a, men nou santi ke sa kapab gen yon ti enfliyans sou etid.